Bonsoir la famille, byenvini sou Belovson Production. Se avèk anpil plezi ebyen Belovson Production rantre lakay ou. Jodi a nou vin pale w de imigran ebyen k ap viv nan peyi Meksik, pli presizeman ayisyen nan peyi Meksik. Èske peyi Meksik anonse depòtasyon pou ayisyen? Li enpòtan pou nou pote videyo sa pou ou paske nou wè anpil ayisyen fokis ebyen sou deklarasyon sa, anpil moun ap pale tout kote, rezo sosyo, tout kote se sa ap pale ke peyi Meksik pral depòte ayisyen ebyen k ap viv sou teritwa Meksiko a. Ebyen se tout enfòmasyon sa nou pote pou ou e rete branche pou plis detay. Ebyen nou genyen minis afè etranjè nan peyi Meksik lan, men misye pran lapawòl, misye fè konprann ke yo gen pou yo etire tout ayisyen ebyen k ap viv e pre fwontyè Etazini an, e y ap elwanye ayisyen sa yo pre fwontyè Etazini an pou evite e twòp e anbouteyaj anba pon Del Rio a o Texas. Y ap retounen moun sa yo nan vil Tapachula, Chiapas. Mwen panse ke si tout fwa minis afè etranjè a pale konsa, li pa pale kòmsi de depòtasyon pou Ayiti, li pale de retire moun yo pre fwontyè Etazini an pou mete moun yo nan yon lòt vil e ki fwontyè avèk Gwatemala pou evite anbouteyaj. Sa vle di ke mwen vle pou nou tire mit sa nan tèt nou. Afè ke Meksik pral depòte Ayisyen, Meksik pral depòte Ayisyen, sa ka fè lapli e le bo tan, ebyen sou tout rezo sosyo yo. E minis afè etranjè a pale klè, fè konprann ke si ke li kite Ayisyen, ebyen e gouvènman e Meksik lan, kite Ayisyen ap viv pre fwontyè Etazini an, ap toujou gen anbouteyaj sa ki genyen, ebyen, e anba pon Del Rio o Texas lan. Se sa ke yo menm yo di. Pou evite e anbouteyaj sa, y ap etire tout Ayisyen k ap viv pre fwontyè a pou vin met avè yo nan vil ki pre fwontyè avèk Gwatemala, ki se Tapachula, Chiapas. Se sa ke yo menm yo di. Minis afè etranjè nan peyi Meksik lan, misye ale pi lwen pou l di yo prè pou yo akeyi imigran ebyen ki respekte lwa peyi Meksik lan. Sa vle di ke yo pa gen pyès pwoblèm avèk imigran k ap antre nan peyi yo a, men depi w respekte lwa peyi an, yo prè men pou yo resevwa w. Si ou menm ou te gen pou te vini Meksik, ebyen enfòmasyon sa te ba ou dout, m espere ke videyo sa ap itil ou anpil. Ou menm tou ki te Meksik ki gen pwoblèm avèk jan de enfòmasyon sa yo, e rete trankil avèk videyo sa e pataje videyo sa avèk fanmi w, zanmi w, pou yo kapab ebyen konnen plis detay de sa k ap pase nan peyi Meksik. Pa bliye dèyè mikwo a se te zanmi pa nou Belovson Production. Si se premye fwa ou menm ou dekouvri chanèl sa, pa neglije abòne avè l. Lè w fin abòne, aktive klòch notifikasyon pou kapab resevwa yon notifikasyon a chak videyo ke nou lage. E abòne ebyen avèk paj Facebook la osi pou kapab jwenn videyo sa yo sou Facebook osi. Ebyen rete branche avèk nou, rete konekte avèk nou, nenpòt enfòmasyon ebyen ki genyen an nou menm n ap fè w konnen paske se travay nou kote enfòmasyon an ye n al chache pote ba ou. Mèsi a la pwochèn.